Bonjou bonjou tout fanatik mwen yo kijan nou ye mwen swete nou tout byenvini sou chanèl pa nou an ebyen jodi a sa kem pot pou nou m vin pale nou de Jeff 3 wa Jeff 3 wa ki tap fè yon ti pale sou sitiyasyon peyi a kijan ke pèp la ap soufri pa bliye abòne pou menm ki poko abòne e yon gwo mèsi pou menm ki abòne avèk chanèl la Envite zanmiw, fanmiy ou sou chanèl la, like videyo a, kite yon kòmantè pou nou, se yonn nan fason ou kapab ankouraje nou travay plis, ann al gade sa Jeff 3 a te di. Bonswa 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 tout moun kòman nou ye m espere nou tout byen malgre se pa tout kote paske gen kote sa mal anpil. Mezanmi m fè ti video sa se paske depi semèn pase a gon bagay kap domine m sa kap domine m nan sa fèm mal anpil sa tèlman fèm mal m menm panse a moman lèm te fèk kòmanse kijan sa te di anpil pou mwen men gras avèk sipò nou m pa tap janm kòmsi rive kote m rive a la. Jodi a la, m ap swiv anpil moun ki gen anpil pwoblèm Ayiti. M ap swiv anpil moun k ap pase mizè. M ap swiv anpil moun ki pa ka manje. M ap swiv anpil moun ki nan grangou. E m ap swiv anpil moun tou, kòmsi ou wè pa gen espwa pou yo, yo jis ap viv, yo dwe viv, y ap viv, men pa gen yon rezon ki fè y ap viv. Se vre gen yon mo ke m renmen itilize, pa tann peyi fè pou ou. Pase m sonje lè m te kite Ayiti e m t al Chili gen anpil moun ki t ap kritike. Gen anpil moun ki t ap kritike, ki t ap di konsa, a, atis lan, atis lan blaze, atis la Chili, atis lan bagay. Men pandansetan ban m esplike nou yon bagay byen. Se vre anpil moun k ap di ke se pa peyi ki pral fè pou ou, se ou menm pou ki fè efò a tèt ou. Jodi a m ka pran tèt mwen kòm yon egzanp. M ka pran tèt mwen kòm yon egzanp, yon jèn, m ka di m kòmanse nan sinema a laj de dizan. Fè premye ti fim mwen ki se 3 wa nimewo 1 ki fè siksè, se la tou nou resevwa m e se la tou nou dakò talan m. Mezanmi, videyo sa m fè l, se yon videyo ki enpòtan anpil, nou chak grenn nan nou, nou sipoze pataje l. Poukisa? M pral kòmanse de 1 jiskas kote m vle rive a. M ap gade anpil atis, m ap gade anpil atis, anpil atis ke pèp la, pèp ayisyen menm, sipòte yo, ki fè yo moun yo ye jodi a. M ap gade anpil atis jodi a ki gen gwo kòb nan men yo, ki gen gwo kòb, ki gen milyon nan men yo, ki gen gwo kòb nan men yo k ap byen viv. Men ki se gras avèk pèp la. Paske depi w se atis, se pa gras a manman w, se pa gras a papa w, se gras avèk, ann di, fanatik, se gras avèk moun kote w sòti, se gras a moun k ap sipòte w. Se paske jodi an la, si Jeff 3 ka atis, lè yon moun wè m mande m foto, se gras avèk tout fanatik mwen, tout moun nan Facebook, YouTube, tout kote. Paske se nou menm ki toujou ap pataje videyo m. Se nou menm ki toujou, se pa gran nèg, se pa milyonè, se pa nèg anwo, se pa, se pa, se pa, se pa moun sa yo. Men se malere, malerèz k ap met minit, k ap met padap, k ap sipòte m. Ebyen gen yon bann sanwont, yon bann atis sanwont. Se menm atis sa yo k ap kraze ti malere sa yo te konn sipòte yo. Kounye a k ap pran milyon goud, k ap pran milyon dola nan men nèg pou kraze ti malere sa yo. Sa fè m mal. Ou konn sa k fè sa fè m mal? Se paske anvan w nèg atis, ou redi anpil, se vre. Men pa bliye a fanatik yo k ap peye pwogram, k ap pran kout pwen, k ap pran kalòt devan baryè pou al sipòte w. Pa bliye fanatik yo ki ap achte kat, yo fin achte kat la, y ap pran gagann, y ap pran kalòt al nan pwogram, al sipòte w. Pa bliye tou ti malere, malerèz k ap rele moun lòt bò, voye minit pou yo, pou y al sou YouTube, pou y al sipòte w. Bann sanwont. Epi se menm nou menm ankò mesye, k ap pran kòb nan men moun pou ap fè manifestasyon, fè makak, fè tenten. Fè tenten nan lari, bloke lari, fè malere, malerèz, fè sa vin pi mal. M ap gade tou, anpil nèg ki te atis tou, ki vin depite, ki vin senatè tou, ki pa regle anyen pou peyi a. Men pandansetan, pa bliye, pa bliye mesye, si n atis jodi a, se gras avèk ti pèp sa, Se gras avèk ti jèn sa yo k ap mete minit, k ap, k ap, oh yeah, k ap tout bagay, k ap, k ap voye nou moute sou Instagram. Bann sanwont, lè nou fè yon mizik, n ap fè fanm fè challenge, voye videyo ba nou, y ap danse, y ap tout bagay, n ap pwomot mizik nou, moun yo fè l. Èske, èske nou wè tout sa fanatik fè pou nou? Y ap sipòte nou, ede nou. Men kounye a mesye, fè prèv la. Si nou pa engra, remèt yo sa. On prezidan moute l ap fè kaka, fè on videyo di tèl prezidan ap fè kaka. Tèl on opozisyon, on moun ki ou wè ki enpeche peyi a avanse a, pa pran kòb nan men l pou voye moute. Si se mizik ou konn fè, fè on mizik lage sou moun nan. Oubyen, paske gon bagay m pa ka konprann, atis ayisyen, atis ayisyen, m pa ka, se sèl pwoblèm mwen gen, m gen pwoblèm avèk atis ayisyen. Se pa tout non, m gen ou konn sa k fè m gen pwoblèm ak atis ayisyen? M pral pran egzanp sa. Gon atis dominiken ki rele El Mayol, gon gon lòt ankò ki rele El Alfa. 2 nèg sa yo te nan kont. Gwo gè, goumen nan kont. Ou konn sa k pase? El Alfa al jwe Viña del Mar, Chili. Misye kraze, leve drapo dominiken anlè. Nan demen maten, bonè, El Mayol ki te nan gwo bif lan goumen an, li fè yon videyo kote l ap di El Alfa felisitasyon, bon travay, m renmen sa ou leve drapo a moute. Ou konn ki pwoblèm nou gen, bann chen anpil nan menm nou menm atis ayisyen, ou konn ki pwoblèm nou genyen? Nou pa vle ti Jan moute, nou pa vle ti Pyè moute pou l pa vire menm jan nou vire a. Kòman n ap vire? Nou p ap vire okenn jan. Nou p ap, konbyen nan nou ki gen yon Lamborghini? Konbyen nan nou ki gen yon gran kay? Nou p ap vire byen vre, nou tout, pifò nan nou se vi kokorat, nou p ap rive pi lwen. Ou konn ki pi gwo pwoblèm mwen genyen se paske tout bif barikad a Rockfam te genyen men youn pa reyini pou yo fè yon 200 mil dola ameriken yon spektak yon gran bagay jiskaske yo kraze sa rete nèg anwo pa ka moute nèg anba pa ka desann gwo kout pwen ap fèt sa fèm mal pou mwen sak ka ini se nan lajan ki ini nou se lajan ki ini nou lòt atis rete l di w lap sipòte lòt atis se pa peyi kap sipòte se ou wè dominiken dominiken se sendomeng yap voye moute ayiti nèg yo se tèt yo yap voye moute fanmi yo kolòn nou mesye nou pa moun mwen m pa fè politik men map defann moun ki sipòte m ki fè m la m ye jodi an lè yon moun gade yon videyo m sou youtube youtube banm yon ti kòb li itil mwen. Paske yo sipòte m. Paske si si Ayiti kraze la pa gon goud Ayisyen pa gen kòb yo pa ka achte papadop yo pa ka li pap bon pou mwen. Sa vle di m pa ka ap toupizi yo nan plizyè fason non. Gon atis dominiken la misye ap fè gwo bri lap jwe tout byen chè ou konn sa l fè? Li vin Sendomeng li jwe gratis. Ou konn poukisa? Paske se la k sipòte l. Men nou menm anpil nan nou atis ayisyen ou konn sa ou konn sa k enterese nou se kòb ki enterese nou. Se pa pèp ayisyen an. Se, se, ou konn ki pwoblèm nou genyen? Nou pa, nou pa vle leve Ayiti. Se tèt nou nou vle leve. Men dominiken an li menm, pòto, ou wè Daddy Yankee? Yo rele misye, ann di se papa, papa reggaeton. Misye se yon papa l ye. Osuna fèk parèt la, bip li pran Osuna, mizik ap fèt. Anuel parèt, tout ap sipòte lòt. En en, e pa sa nou renmen. Sa, ou konn sa nou renmen? Nou kwè nan tèt nou, men nou pa kwè an Ayiti. Se pa Ayiti nou vle leve non, nou, nou kwè nan tèt nou. Se sa k fè, kòman, kòman, kòman nou pral fè leve Ayiti? Nou vin Sendomeng, nou gen bèl ti koulè, nou vin Sendomeng, nou gen bèl ti koulè, n ap mache nan lari a, pale espanyòl, ouvè kò nou, fè makak, nou se Dominiken. Sa k lèd la podyab li pa gon goud li pa ka di l se dominiken li oblije di l se ayisyen. Kòman pou dominiken pa fè konnen nou tout se pòv, tout ayisyen se pòv. Sa k gen ti mwayen nan men yo y ap ouvè mouda yo yo soy dominicano. E ayisyen w ye, ou gen ti koulè w ap pran pòz dominiken w. Podyab ay dominiken an pou li tout sa k sal se ayisyen. Kòman nou pral fè voye ayisyen moute la? Yo byen bèl yo nan lari a, nou pap pale kreyòl, espanyòl, oh pou yo pa konnen m se ayisyen. Kòman pou dominiken pa pran tout sak lèd nwa yo oubyen tout sak pa gen mwayen yo kòman pou yo pa pran nou pou kokorat la bon yo wè sak bèl yo ap pouse kò yo di yo se dominiken èske w konprann kote nou konprann sa m vle di an bagay sa yo fè m mal bagay sa yo fè m mal anpil ou konn sak fè yo fè m mal se paske m wè kote m sòti e kote pèp ayisyen mete m jodi an la. Sa fè m mal. Si m ka gon plak YouTube, se pa manman m ki gad tout videyo m yo, se pa papa m ki gade yo. Se pa Papi G ki tankou yon frè pou mwen k ap sipòte m la ki gade yo. Se pèp ayisyen ki gade yo. Si jodi an la n ap swiv byen pou n wè Jeff 3, tout moun se Jeff 3, m ta dwe gen pil piblisite tout kote, men non e bagay kolòn, bagay anwo k ap fèt, bagay anba k ap fèt. Pa vre? Se bagay anwo, bagay anba k ap fèt. Mwen menm m ap di n sa byen mesye. M vle nou chanje nivo bagay yo mesye. Paske twòp moun gentan wè anba nou. Lè m di twòp moun nan, twòp moun eklere gentan wè anba nou. Mesye nou salòp anpil mesye, nou mal anpil. Paske twòp moun eklere gentan wè anba nou. Twòp moun ki t al lekòl gentan wè anba nou mesye. Chanje bagay la mesye. Ann aprann sipòte moun ki sipòte nou. Se sak fè mwen menm m la jounen jodi an. Paske m pa engra. Moun ki fè byen mwen. Ou wè menm lè moun ki moun okòmansman moun nan te fè m yon mal, mal la te ban m fòs pou m reyisi jodi an m pa ka bliye l. Èske w konprann? M pa ka bliye l. Mesye, gen de bagay lè n ap fè yo mesye, nou pa reflechi. Nou pa reflechi, lè nou pran yon kòb pou n ap bloke yon peyi, pou n ap fè makak, ki sans sa gen pou ti malere malerèz kòb la nan mouda nou, nou menm n ap byen vire? M pral pran yon egzanp avè nou, nou p ap janm konnen. Ayisyen ap toujou pi mal, m pral ba nou pou ki rezon. Ou wè lè, ou wè lè Pyè, lè Pyè Ayiti, li rele Pyè. Ou wè lè l Ozetazini, li rele Mesye Pyè. M pral pran yon egzanp avè nou ki trè klè. Lè w wè nèg yo gen paspò ameriken, yo rive Ozetazini, yo se ameriken. Y ap ouvè kò yo, pran plezi yo. Yo Ayiti avè w, y ap ba w kòb, w ap boule, boule kawotchou, fè makak. Enben nou menm ki gen paspò ayisyen m yo, reflechi, se nou k ap toujou blaze nan lemond antye, paske nèg sa yo gen tout paspò. Se nou k ap toujou wont e nou menm k ap toujou blaze. Met sa nan tèt nou. Nèg sa yo gen tout paspò, kote yo rive, yo tou moun kote a. Men nou menm, n ap peye sa, pitit nou ki pa ka gen paspò sa, l ap peye sa. Èske w konprann? Se pa fòt nèg geto, se pa fòt yo. Gen grangou, bagay yo rèd, yo ba yo, yo oblije pran. Èske w konprann sa m vle di w la? Ou atis, mesye, on atis, ou la. Ou ta sipoze revandike, whatever nèg li te ye a, li te mèt te senatè, li te mèt sa l te ye a, li te mèt te kolonn ou, l ap fè on bagay mal. Ou sipoze, si se mizik ou ka fè, ou fè on chante sou li. Se pa paske Ti Pyè ba w 200 mil dola ameriken ou lage sou li, Ti Jan ba w 200 mil dola ou lage. Mwen m pa vin la pou m vin voye pati moute, m pa, e pa pati m vin voye moute, e pa politik m ap fè. Se de pèp ayisyen ki ede m, ki mete m kote m ye a, sou jan, jan, jan bagay yo ap pase a, sa ta fè m plezi. Antouka, pèp ayisyen, m ap di nou sa byen, kale je nou, ouvè je nou. Nou pa enbesil, nou pa egare. Fò nou aprann wè kiyès ki kanpe avè nou, kiyès nou dwe sipòte, ak ki moun nou pa dwe sipòte. Fò nou wè sa. Paske, depi m gen konesans m fèt, n ap vote, n ap vote, n ap vote, pa janm gon chanjman. Men, ann poze tèt nou kesyon, èske se pa pwòp nou menm ankò ki fè chanjman an pa ka fèt? Paske, si prezidan ap moute, prezidan ap moute, pa gen chanjman, fò n ka poze tèt nou kesyon tou wi. Èske chanjman an se pa nan nou pou l fèt? Di m byen, èske se pa nou k pou fè chanjman an? Oubyen èske se, se. Mwen menm, s on sèl bagay m wè, m te ka di, ann lage peyi a bay Bondye. Èske w konprann sa m vle di w? Se sa m te ka wè, paske tout chanjman ki fèt, pa gon bagay, se sèl Bondye ki ka di yon mo pou peyi Dayiti. Paske si se sèl Bondye ki ka di yon mo pou peyi Dayiti, paske ti Jan bezwen pouvwa, fò l moute anlè, fò l al fè gwo sakrifis, fò l fè sesi pou l jwenn pouvwa. Lè l fin jwenn pouvwa, dyab sa yo l te fè fè sakrifis lan, fò yo bwè san. Kounya la, pitit ti mari yo, prepare mouda nou kounya. Pou di nou, fò nou konprann mo k ap di la wi. Andre bezwen pouvwa, li fè gwo sakrifis, li entèpele gwo dyab, li jwenn pouvwa l. Kounye a la, ou panse e gade l te gad dyab la nan je? Non monchè, te gen bagay ki te siyen. Kounye a la, pitit ti sousou l yo yo menm, fò w prepare kò w pou lè dyab ap touche. Antouka mezanmi, E si m ta pran pou m ta rakonte, pou m ta pale, nou konnen Ayiti gen pwoblèm. Si m ta pran tan pou m ta rakonte tout sa m gen pou m rakonte, l t ap anpil. Paske m gen anpil tan sa ret anndan m, m pa janm pale. Oke? M gen anpil tan sa nan mwen, m pa janm pale, pawòl yo anpil. Sof ke m ap di nou, veye, priye, veye, e pa bliye ke e nèg anlè a l pwòch li gen pou l rive.